Wè, men kat tèt met ansanm. Kat tèt sa, li senbolize tèt chak grenn Ayisyen. Amen. Pou lapè. Donk, nou la maten an, 31 desanm 2025, mwen menm, Pastè Forge, Pastè Muscadin, Pastè Marco, Pastè Dorilas, nou chita avèk pwòp volonte nou, pwòp konsyans nou. Se pa yon bagay yo pouse nou ni yo voye nou vin fè. Nou konstate peyi nou l ap sonbre, l ap efondre, e nou reyalize rezon ki fè peyi a twouve l nan sa l ye a la, se divizyon. Se divizyon. Nou vle fèmen sik vyolans, divizyon sa a, hèn sa a, inimitye sa a. Nou pran inisyativ la. Menm jan ane 2025 la ap fèmen, n ap fèmen sik la tou. Pou nou rantre nan yon nouvèl lane avèk lapè. Lapè ki ap bon pou chak grenn Ayisyen. Paske Ayiti, chak grenn Ayisyen, moun ki anba tant, moun ki nan, m pa konnen, ki ap dòmi deyò, ki pa gen kay, yo tout bezwen lapè. Menm jan grannèg la tou, ki te grannèg otrefwa, jounen jodi a la, yo tout bezwen lapè. Menm nèg avèk zam yo bezwen lapè. Tout moun bezwen lapè. Donk nou menm, nou lanse lapè a. 3 janvye. 3 janvye, nou lanse yon mach pou lapè. Mach pou lapè. Se pa demagoji. E definitivman, nou menm 4 mesye sa yo, nou jire pou nou pa janm nan chire pit ankò, ni nan choute youn sou lòt ankò. Jamè, jamè. E le jou nou fè sa, nou dwe disparèt, nou pa egziste ankò. Nou off mikwo sa. Sa nou fèmen sa a, paske nou vle, n ap voye yon sinyal klè bay tout fidèl yo. Lè fidèl pastè Marco rankontre avèk pastè Muscadin, fidèl Mackenson, se pou yo bay lamen, pou yo pa nan divizyon ankò. Donk Ayiti ap peri, mesye, lapè a se pou nou tout. Medikaman pou sove Ayiti a, li rele lapè. Se pa vyolans. Vyolans, li atire vyolans. Lapè, li atire lapè e l atire devlopman. Toutan gen vyolans, p ap gen devlopman. Men depi gen lapè, tout moun ap travay avèk tèt repoze e n ap fè devlopman pou tout Ayisyen, pou ti jèn nou yo pa panse evade kouri kite Ayiti ankò. Paske wè 4 mesye sa yo pa kite se lòt moun k ap vin fè faktori pou ba yo travay pou nou. Pou boulanje pou nou. Non, non. Agrikilti fè m konfyans. Fòk Marco fè Muscadin konfyans. Fòk Dorilas fè m konfyans pou nou mete resous nou yo ansanm. Epi pou n di, n ap bay ti jèn nou yo chans. N ap bay pèp ayisyen yon chans. Dayè, ekoute byen, m p ap devwale sekrè a. An nou swiv. M p ap devwale sekrè a. Paske gen moun ki pou, gen moun ki kont. Se legzistans menm. Moun ap toujou pou, moun ap toujou kont. Sa ki esansyèl, se lobjektif ou le but fixe. Nou dwe kontinye goumen antre nou e tout lòt moun ki vle rantre nan ekip lapè a pou n pote rezilta. Wi, nou tande diskou sa yo deja. Non, chak moun ki vini, li gon diskou. E mèt anndan diskou l la, se pwofondè diskou a. E m t ap di sa yè, yon nèg kon Mandela, yon nèg kon Mandela k fè 27 an nan prizon, epi misye kanpe yon jou nan yon konferans, misye di jodi a, pitit moun ki te mete m nan prizon an, se li menm ki chèf kabinè mwen. Epi konferans lan fini. Nou konnen ki sa ka geri Ayiti? Se sa wi, lapè a wi. E pou fè lapè, fòk ou gon le cœur du pardon. Anpil bagay ki brize, se nan ego nou. Nou gen ego. Ou konprann? A yon sèten moman, nou te kanpe nan ego. Pastè, e pwofèt Mackenson ap frape, pastè Muscadin ap frape, pastè Marco ap frape, pastè Forge ap frape. Donk, nou bouye. E m di w sa yon dènyè fwa, yo bouye nou pou pèdi atansyon. E piske nou pèdi atansyon, nou distrè, nou pa ka reflechi. Gon liv mwen li ki rele Napoléon Hill, li di réfléchissez et devenez riche. Albert Einstein di nou dwe reflechi a 98 pousan e 2 pousan pou nou travay. E se sa k fè jodi a, mesye, nou dèyè konsa, nou pa reflechi, nou distrè. Nou yo distrè nou, yo distrè nou. E gen de lè nou distrè tèt nou. E se pa sa mwen menm, pastè Marco, pastè, pwofèt Mackenson, pastè Forge, nou pran le devan. Nou di mesye, ann fini ak distraksyon an. Paske lè w distrè, pa gen anyen w ka pote pou deveni, demen. Alò, pou yon Ameriken mete l kanpe la pou wè si l p ap defann peyi l. Nou menm, twa ka Ayisyen, pou defann peyi w, se pati pou nou pati. E yo ban nou manti. Pati pa gen anyen ladan l mèt la. Gen vwayaje, tout moun ka vwayaje. Men pati a non, yo pran tout krèm yo. E tout, prèske tout ti Ayisyen, prèske, pa tout moun, prèske, mande tout pi gwo plan yo, se rive lòt bò epi pa tounen ankò. Èske nou la, mesye? Lè a rive ke laprès, ke tout moun fòs viv nan sosyete a. Menm laprès la, emisyon yo, eskize m. Mesye, kòman nou ka plante diri avèk dè emisyon? Kòman nou ka plante bannann avèk dè emisyon? Vwaye nou voye yon lòt sinyal pou n wè kòman pou n soti la. Mesye, si nou pa soti la, n ap efondre. N ap efondre. E pa mwen menm sèl non k ap efondre. Tout moun ap efondre. Nou menm tou ap efondre. Mentnan, mwen kwè ke ti pawòl pa mwen, li son konsyans. Li son konsyans. E yo di konsyans, se legzistans. E ke nou gen konsyans, menm jan nou kat mesye sa yo, nou pran konsyans jodi a. Nou pran konsyans jodi a pou n di mesye, ann avanse. E sa fè bwi. Gade tout laprès ki la. On premye gwoup, on dezyèm gwoup. Hey! Bagay la kòmanse mache. E n ap avanse, e mèsi paske nou akonpanye nou. Kontinye akonpanye nou, mesye. E m sèten, verite n ap pot rezilta. Nan non Jezi de Nazarèt. M ap fèmen l konsa. M fèmen l konsa. Non, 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 Pastè Marco vle di yon bagay. Pastè Marco. Pwofèt Mackenson. Ya. Pandan pastè Muscadin ap pale de konsyans, nou bezwen yon konsyans nan medya yo tou. N ap sispann vann sa k pa bon pou peyi a. Anpil fwa, n ap chache sa k pa bon pou nou lage. N ap detwi pwòp tèt pa nou. Bravo. Konprann? Konprann? An nou sispann vann. Non, an nou chache sa k bon yo pou nou vann. Ou wè tou, ou ka sezi wè Etazini gen plis moun ki mouri pa bal ke Ayiti pa jou. Ou pap janm wè l. Yo pap vann li. Konprann? An nou sispann pale lakay nou mal. Paske lakay se lakay. Nou menm nou bay leton. Nou bay leton. Nou kòmanse. Nou te moutre nou yon pwoblèm. Polisye ki soti a prezidan, li santi chèf pase sa ka minis. Pase sa ka minis la. Sa ka minis la santi chèf pase sa k nan lari a. Pandan yo tout se polisye. Ou konprann sa m ap di a? Depi nou rantre nan konsyans, nan tout sa n ap fè, ann di Ayiti dabò. Ayiti dabò. Ou wè tou, mwen gen yon ti pitit mwen ki pral lekòl. Pandan li wè yon mesye ki bwè yon dlo, li voye dlo a atè. Li di chofè a, kanpe, kanpe machin nan. M pa di l ranmase chache dlo atè a. Li pa gen dwa lage l atè a. On timoun. Ou konprann? Ou konprann? Di w se travay sa yo pou n fè. Fò n fè yon travay, mesye, nan mach la tou. N ap la. Mwen ta renmen nou ale avèk de chapo. N ale kòm jounalis, n ale kòm Ayisyen. Tande? Se trè enpòtan. Ala de chapo. N ale kòm jounalis, n ale kòm Ayisyen. Amen. Ok? Amen. Ban m di granmoun yon bagay. M salye nou. E inyon sa k fèt la, la pa gen moun nan peyi a ki gen kòb ki pou ta fè l. Pa gen okenn lajan ki te ka fè inyon sa. Pa gen moun ki ka finanse sa w fè. Sa se konsyans ki fè l. E mwen menm m pwomèt mesye m yo, kounye a pa mwen ankò, mesye m yo, pa gen anyen, anyen, anyen nan mond sa k ap janm divize nou ankò. Amen, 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 amen. E se si di, nou pral fè an sòt ke fidèl nou yo ka benefisye de lapè sa. Se pou lapè sa pote benediksyon pou peyi a, pou fidèl nou yo, pou yo sispann pase mizè. Paske fidèl nou yo t ap soufri. Jodi a, si nou kat sa met tèt ansanm, mesye, nou gen anpil bagay nou ka fè. E se m pwomèt sa devan laprès jodi a. E nou pral fè anpil bagay. E n ap kite koze yo, nou p ap pale pou yo pa vante. E nou pral fè anpil gwo koze. E jodi a, nou se kat. Pòt la ouvè pou tout moun ki vle. Nou p ap fòse pèsòn. Non. Amen. Non. Pòt la ouvè a tout moun ki vle. Ou vle vini. Depi w se Ayisyen, ou se pastè, ou se vodouyizan, ou se kèlkeswa moun ou ye a, ou vle vin jwenn nou, pòt la ouvè. Paske sa pa yon pati politik. Men atansyon, mwen pa bezwen militan politik nan mach mwen. Pou ap vin rele ni viv ni aba. Ou se Ayisyen pou ye. Ayisyen, wi, Ayisyen pou ye. Ayisyen pou ye pou nou al mande lapè pou nèg pa vin enfiltre nou, vin di move bagay, vin fè nèg mete nan fas nou. Nou pa anfas pèsòn. Nou se Ayisyen, nou se sa, nou se 4 gwo zotobre anndan peyi a l ap mete tèt yo ansanm pou fè bagay. 4 zotobre. Fò n pridan. Pastè, pastè, pastè Mackenson. Pastè Mackenson. Depozisyon mizapa. Depozisyon mizapa. Se pou samdi 3 janvye 2026. 2026. N ap pakou la se soti nan lakou Betesda, Pastè Mako, epi fidèl Pastè Fòj ki ap soti Taba, nou deplase, nou vini pou nou vin rankontre w la, pou nou kapab demare, epi nou pase pran Pastè Muscadin, nou pase pran Pastè Mackenson, menm kote a, epi tout lòt moun ki nan ozanviwon an, pakou la se Dèlma 33 pou nou rive sou wout Dèlma a, epi nou monte Petyonvil. Yon dezyèm kesyon. Lapè pou Ayiti! Lapè pou Ayiti! Kote pou kòl. Amen. Kounye a l pa pou kòl paske. Yon dènyè kesyon. Amen. Lapè pou Ayiti, sa sisite. Tout peyi a bezwen lapè. Tout peyi a nèt ki te dwe leve. Paske lapè pa pou mwen. Lapè pou nou tout. Lapè se menm jan avè lè yo chanje lè a. Moun nan lè ziwa lè a chanje. Konprann? Li Wanament lè a chanje. Konprann? E se tout Ayisyen nèt. E mach la èske l ap fèt nan tout peyi a oubyen l ap fèt nan zòn? Non. Non, l ap fèt samdi 3. Nou kòmanse. Li te dwe fèt nan tout peyi a. Si tout moun te pran konsyans. Dakò? Men mesaj la gen dwa poko rive jwenn yo. Ale, pastè. Ale, atansyon w ap fè mach la.